Coucou mes amours, m espere ke nou byen. Jodi a la nou pral prepare yon pikliz ansanm avè m nan fason pa m, ki pa konplike e byen rapid, byen fasil. M ap jis montre nou sa n ap bezwen. W ap bezwen chou, kawòt, yo gentan lave e kale, epi zonyon. W ap bezwen zonyon, pwavwon, sa yo m te gentan ap itilize. M ap jis fè yo avèk sa m jwenn nan frijidè m. Zonyon, pwavwon, epi w ap bezwen tabasko, sitwon, sèl, yon poud sasong. Epi la, nou pral kòmanse pikliz nou an. N ap kòmanse pa pike chou nou an. Ann al gade ansanm avè m ti videyo a. Byen fasil, byen rapid. La mwen gentan kòmanse pike chou a, mwen jis pran yon ti kouto ki byen file, epi mwen pase l pa tèlman gwo, mwen pase l epi mwen ap retire l. Ou menm si w pa ka fè l konsa, ou ka jis fè l nan yon lòt fason ou santi w pi alèz ansanm avè l. La mwen gentan fin pike chou a, kounye a m pral ajoute rès engredyan yo, m ap koumanse pa kawòt la. Kawòt la ou ka toujou graje l, mwen menm m fè l avèk menm sa m dekale la, avèk pati sa, kounye a m ap ba li ladan l pou l ka soti pi byen. Kounye a m ap ajoute zonyon. Si w pa renmen zonyon, pa mete l. W a kite non, n a kite non kòmantè, di m si se non, kòman nou ta fè l, èske l pikliz a manke yon bagay, ou di mwens ki bagay m mete, nou pa t ap mete l. Bon, m pa gen piman pike, m ap jis itilize tabasko. Kòm m di nou an deja, gen bagay m pa jwenn kote m ye a. Sa vle di, depi nou wè pikliz, nou gentan wè piman. La m pral mete pwavwon. Mezanmi pa bliye abòne, pataje, envite fanmi nou moute sou chanèl la, ede m grandi l. Yon sèl fason nou ka ede m nan sa m ap pataje ansanm avèk nou an, se abòne, pataje videyo m yo. De pwavwon wouj, ou ka itilize 3 koulè oubyen yon sèl koulè. Sa w jwenn, m te gentan di nou avèk sa m jwenn nan frijidè m, m ap fè pikliz la. Epi la mwen fini, kounye a m prale pou m fè asid la. Pati ki pi enpòtan an se asid la, m ap itilize sitwon, si w vle w ka itilize vinèg oubyen lòt bagay. Sa w pi renmen, mwen menm e sitwon m genyen avè l m ap fè l. La nan yon lòt kote, kounye a nou pral prepare asid nou an. La e sitwon, ji sitwon nou an m t ap pire a. Mwen mete l nan bòl la. M ajoute yon ti kiyè kafe sèl. Yon ti kiyè kafe sèl. Sa se disèl. Epi m pral itilize poud sasong mwen te moutre nou an. Pou moun ki Chili yo konnen poud sasong sa, li vrèman gou nan manje. M itilize demi ladan l. Kounye a m ap mete ki se tabasko. Bon, nou konnen depi nou wè pikliz, nou wè piman, sa vle di pa vin di m te mete twòp non. M di yon bon kou. Sa vle di m pa mezire, m pa konn konbyen m mete. Epi la m melanje yo. Goute si sèl la bon. Sèl la nòmal. M pa mete anyen lè kamera vire e koupe pou nou pa di oh, m gon bagay m mete, m pa t moutre nou l. Epi la kounye a mwen vide ji m te prepare de kote a. Si nou gen piman pike, m di nou m pa gen piman pike, nan plas tabasko a, n a mete piman. Si gon bagay m pa mete, n a di m sa m pa mete nan yon kòmantè e ou menm di m si se ou ki jan w ka prepare. Paske depi nou se Ayisyen, depi ou se Ayisyen ou pa ka pa konn prepare bagay sa. Epi la, m pral melanje yo. Byen melanje. Avèk 2 fouchèt. Jis pou m pa mete men m ladan l. N ap melanje. Epi la, ti videyo a tou fini wi timoun. M espere ke nou te renmen l. Pa bliye pataje, abòne, epi kite yon kòmantè. N ap wè nan yon pwochen videyo nan ti tan ki pa kout. Men sèlman nou dwe ede m grandi fanmi lan paske m ap pataje ti sa m ka fè mye a. Nou menm ede m grandi fanmi lan. N ap wè nan yon pwochen videyo. Tchaw tchaw!